Jodi a vin ede m di bon samariten sa yon mèsi, ki ede dam sa jwenn yon ti kòb pou fè yon ti komès. Kòman nou ye moun yo? Oh, pitit ou? Wi. Ay Dios. Ok guys, e konnen ou te mande kòb pou fè komès, komès se pa vre? Wi. Sa se kòb dyaspora ayisyen an. Wi. E nou fè sa m yo voye pou ou. Wi. Ou gen 30 000 goud nan men w la. Ou konnen kòb li? Wi. Si w pa konn kòb li, ou lekòl, e pa vre? Kontwole pou mwen non. Kontwole pou mwen non. Pi byen. Pou fè pi rapid. Sa se 30 000 goud ou resevwa. E pou fè komès. E pa vre? Wi. Pou fè? Komès. Ok. Kounye a la, kisa w ka di moun sa yo ki fè de bon kè, ki fè jès sa ansanm avè w? M ap di mèsi. M ap priye Bondye pou Bondye mete nan men yo, pou yo travay pi byen. Ok, w ap priye Bondye pou yo travay plis. Wi. Ok. Kounye a la, ou pral fè komès? Wi. E ki kote w ap mete komès sa a? M poko wè kote m ap chache deyò mache a. Deyò mache a, m ap jwenn plas kanmenm. Men nan mache a w ap vann? Nan mache a chak jou? Wi. M espere ke mwen wè w. Wi. M espere ke ou fè komès lan. Wi. Epi moun yo wè komès lan. Wi. Epi, Wi. nenpòt kote ou ye nan mache a, Wi. paske m nan mache a chak jou. Ok. Ok. Konbyen kòb ou resevwa jodi a la? 30 000. 30? Wi. 30 000? Wi, 30 000. 30 000 goud. Wi. Wi. Pou fè komès. Wi. Dakò. N ap di chak grenn abòne nou yo yon gwo mèsi pou sipò nou.